Isit Etazini, li trè difisil pou jwenn li. Depi lè w timoun, yo toujou pale w de Etazini. Se peyi ki chaje lajan, se peyi ki chaje liks, se peyi ki chaje richès. E tou, Etazini se peyi ki gen pi gwo zam nan mond lan. Ok, se peyi tou kote ke tout sitwayen gen aksè pou gen yon zam lakay li. Se yon peyi yo vann nou ki gen yon demokrasi ki ekstrèmeman laj, yon demokrasi ki ekstrèmeman, ekstrèmeman pi miyò pase tout lòt peyi ki nan mond lan. E se peyi tou, lè yo pale w de li, yo pale w se peyi ki chaje manje. E se peyi ki chaje lajan. Se peyi tou, ou kapab milyonè nan yon bat je. Depi w konn sa w ap fè nan peyi sa, depi w konn poukisa w vini, li fasil pou w kapab milyonè. Men, èske w konnen, apre tout sa nou fin site la yo, gen 3 bagay ki fasil pou w jwenn li lè w te Ayiti, men ou panse isit li te ka pi fasil pou ou toujou? Non, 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 non. M pral esplike w.